Alelouya. Shalom, shalom. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient. Nou salye chak òm de Dye, chak sèvant de Dye k ap swiv videyo sa. Alò aswè a nou pote yon bout ankourajman pou ou. E pou n di w byen nan tan sa ke nou ye a la, jan n wè bagay yo prale a, paske n pa vin pou n rete, jan n wè bagay yo prale a, nou vin di w tout kretyen nèt, tout moun syèl, m ap pale avèk moun syèl, moun ki pral nan syèl, moun ki vle sove. Menm jan pawòl la di nan Ebre 12, 14, Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra Dieu. Wè, l pa di sans lesquels, men l di sans laquelle. Sans la paix. E sa fè pawòl la pral di nan Efezyen 4 vèsè 2, l ap di, En toute humilité et douceur, avec patience, vous supportant les uns les autres avec charité. E l pral di, vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. Sa vle di kisa? Kisa m vin di w? Kisa m vle di w? Chak kretyen k ap swiv mwen la, nou rive nan yon tan, si tout fwa ou vle sove, daprè tout taktik nou wè dyab ap fè la, si tout fwa ou vle sove, ou vle al nan syèl, fanmi m yo, frè m, sè m, manman m, papa m yo, m ap pale avèk moun syèl yo, moun ki vle al nan syèl yo, moun ki destine pou l al nan syèl, moun ki, kèlkeswa jan sa ye, vle al nan syèl. Nan tan sa a, li mande pou fè yon levanjil figi di. Li mande pou fè yon levanjil nen frèt. Li mande pou fè yon levanjil san figi. Li mande pou fè yon levanjil zafè. Li mande pou fè yon levanjil rien n'était. Anyen pa di m anyen. Paske Satan Ledyab ap jwe yon pye, ap jwe yon jwèt ansanm avèk tout kretyen, l ap bat pou n pa an pè. L ap bat pou simen divizyon patou yay. E m ap vin di w nan lè sa a, levanjil dènye tan an, li pa lòt ke levanjil nen frèt, levanjil figi di, levanjil soumoun, levanjil ti sousou. Yon levanjil ti sousou. Se pa, si w pa fè levanjil sa a, ou p ap al nan syèl. Si w pa fè levanjil sa a, ou p ap sove, ou pa gon pa w ap fè. Pou ki rezon? Paske, si toutfwa n pa chache lapè, men jan pawòl la di l nan Efezyen chapitre 5, l ap di, Devenez donc les imitateurs de Jésus-Christ comme des enfants bien-aimés. Devenez donc les imitateurs de Dieu. Si toutfwa n pa imite Kris, malgre yo te krache nan figi l, malgre yo te souflete l, malgre yo te ba l vinèg pou l di, Senyè, padone yo, yo pa konn sa y ap fè. Se sa fè nan tan sa a la, levanjil sa a la, pou w sove, pou w al nan syèl, li mande, menm si moun nan te fè w, moun nan te souflete w, moun nan te pale w mal, ou pa ka rann mal pou mal, pa rann mal pou mal, okontrè, si l te fè w lènmi, chache jwenn li. Aswè a se sa n vin di w. Chache rekonsilye w avèk frè w la, avèk sè w la. Chèche lapè toupatou kote w ye. Chèche lapè avèk frè w la, chache lapè ak ènmi an, chache lapè toupatou. San sa legliz la nou p ap fè yon pa. Nou p ap fè yon pa. Se sa n vin di w aswè a, se sa n vin ankouraje w aswè a. Nou pa vini pou n rete, nou p ap fè pale anpil. Nou vin di w, imite Kris, si w vle al nan syèl. Kèlkeswa jan sa ye, m pa konn sa sa yo te fè w, sa vwazen an te fè w, sa vwazin nan te fè w, sa tonton an te fè w, sa matant lan te fè w. Pou w sove pitit, ou vle al nan syèl, ou vle gen lapè, chèche lapè. Se sa pawòl la di Ebre 12, 14, Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. M di ankò, levanjil dènye tan an pou sove, se yon levanjil ti sousou, yon levanjil nen frèt, yon levanjil figi di, yon levanjil pale mal, menm si yo pale w mal, moun ki pale w mal la ou sipoze renmen l, ou sipoze chouchoute l, ou sipoze ancheri l, ou sipoze byen avè l, ou sipoze manje avè l, si l grangou ba l manje. Se levanjil sa a, dènye tan an, si w vle sove, si w vle al nan syèl. Alò, se si w vle, m pa di w dakò l. Men se si w vle, si w vle al nan syèl. An pasan, e mes bien-aimés dans le Seigneur, il suffit ke w wè drapo sa a la, e nou pa t ap pase inapèsi sou li. E depi se Ayisyen ou ye, ou wè sa, fò w konpe. Fò w fè yon stop. Ou di, a, gon bagay la. Depi w wè sa, fò w kanpe. Ayiti, mon pays, ma fierté, ma patrie. Ayiti cheri. Tout Ayisyen k ap swiv mwen la. E Dye ban m yon revelasyon pou peyi sa. E Dye ban m yon repons pou peyi sa. E sa fè nan videyo sa, nou tou e kite tou bay avètisman an. Dye ba nou yon repons atravè de tout priyè ke pèp ayisyen li menm t ap priye, de gran òm de Dye t ap lapriyè pou peyi sa, ebyen Dye ban m yon repons. E Bondye ban m yon repons pou m pataje avèk nasyon, avèk pèp sa, ki se pèp ayisyen. E sa t fè, ou menm k ap swiv, m pa konn si se sou Facebook oubyen si se sou YouTube, e kote ke apati de 8 novanm, e n ap trete yon sijè pou n di kisa Bondye voye n di avèk nasyon sa, avèk pèp sa, kote e sijè a ki titre ki di Legliz ka chanje Ayiti. Se tit la sa ke n gen pou n trete, se sa Bondye ba nou tou, ki se Legliz ka chanje Ayiti. E li te di kijan, kòman ak kisa? N ap ankouraje w e apati de 8 novanm sou chanèl Legliz ka chanje Ayiti tou, sou non chanèl sa tou, w ap jwenn e fòmasyon, w ap jwenn e kisa ki repons Dye te bay ak priyè nou pandan n t ap lapriyè pou peyi sa, pou nasyon sa ki se Ayiti. Kisa Dye di? Enben repons lan an gwo, nou ba w kout flach la, ki se legliz ka chanje Ayiti. Legliz se dènye zèl kat la. Legliz se dènye grenn alimèt la. Ban m di w byen, Ayiti pa ka chanje avèk lòt fason. Menm, menm, menm. Kèlkeswa moun k ap tann chanjman Ayiti a, li p ap chanje avèk lòt ke legliz. Sèlman legliz. Legliz ki se dènye zèl kat la. Legliz, dènye grenn alimèt la. E se sa Bondye t ap di m. E li t ap di m, kijan? Kòman? Ak kisa? Legliz ka chanje Ayiti a. Alò m panse se konsa nou pa t vin pou n te rete jan n te di w la. Apati de 8 novanm e sou chanèl Legliz ka chanje Ayiti w ap jwenn e nou disponib pou n di w kisa Bondye te di nou, ki repons Bondye te bay avèk nasyon sa, avèk peyi sa jis pou l kapab chanje. Ayiti p ap peri. Ayiti pa nenpòt ki peyi. Ayiti, Bondye konnen l. Ayiti, m di ankò, Bondye konnen l. E sa fè tout Ayisyen, ou menm k ap tande m, chak pastè, chak evanjelis, chak apot, li vrèman enpòtan mesaj la se pou nou. E se si repons lan konsène tout pastè nan peyi a. Paske, e se sa Bondye ban mwen. E se repons sa a Bondye te ban m pandan m t ap lapriyè nan pye l. E l te di, W ap lapriyè nan pye m lontan. E se si gen dèzòm de Dye nan nasyon sa k ap priye m lontan, repons sa m ba ou a, m pa t ba yo l, men m ba ou l pou pataje a nasyon. Alò, m panse m pa t vini pou m te rete. Se jan m di w la, apati de 8 novanm sou kanal Legliz Ka Chanje Ayiti, w ap jwenn videyo yo disponib pou n pataje ansanm avèk ou kisa Bondye li menm li te ba nou pou n te pataje ansanm avèk nasyon sa. Mèsi, se te zanmi w, frè w Jòb, an Jezikri. Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye pwoteje w. Mèsi, babay.